Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Tout evanjelik ki sove kay nan Biden, m ban nou 5 jou pou nou tounen. Pou n al preche bandi yo levanjil. Si n pa tounen, m ap sanksyone nou. Gon lè k ap rive, gon lè k ap rive, m ap deklare yon fanm ap vin la. L ap gen pwoblèm pitit. Gen dwa e pa la, gen dwa e pandan m aletranje oubyen lòt kote. M annik di ansent. L ap ansent. Vous êtes à M di bebe l'écoute de la grandi. Bebe ap grandi la pou la. 94.1 Epi m ap di bebe Bombardopolis sò. FM. M ap fin deklare l ansent menm kote l ansent lan, menm jou a. Menm jou ansent, menm jou bebe grandi, menm jou akouchman. Lè sa a, lè sa a, moun pral rele anmwey nèt, bon, di nèg sa a. Epi, epi, epi la, la, pandan ke, pandan ke Tout evanjelis yo pran Matisan pou nou. Avèk, Pran Kanaran pou nou. Tout evanjelis yo se degaje nou pou Bondye ban nou viza pou n al an Iran, Irak, pou n al an Palestin, pou n al an Izrayèl. Larisi kot nèg y ap fè gè, fò al preche yo larepantans, djòb evanjelis la. Si w pa ka fè l konsa, w pa evanjelis. Fè lapli tonbe chak, chak 5 jou nan, nan vil Gonayiv. Paske wòl pwofèt la pa ka, paske pwofèt la, Vous êtes à pwofèt la gen yon l'écoute de la kapasite a la manyè d'Eli 94.1 ki met ajenou lòske l pral leve sanksyon an sou, sou, sou peyi a pou lapli tonbe. Ou konprann? Paske fòk pwofèt la gon, gon, gen, gen, gen don de la fwa ankò. E fòk pwofèt la ka pèsiste Bondye. Fòk pwofèt la gen pèseverans. Paske lòske Eli pral leve sanksyon an, mentnan pou lapli tonbe, Vous donk êtes à l'écoute Eli priye de la yon premye fwa, lapli pa tonbe, li pa give up, li pa lese 94.1 tonbe, li pa bay FM. vag. Eli priye yon dezyèm fwa, lapli pa tonbe. Li priye yon twazyèm fwa, lapli pa tonbe. Li priye yon katriyèm fwa, lapli pa tonbe. Li priye yon senkyèm fwa, lapli pa tonbe. Pwofèt jodi a p ap rann nou sèvis sa. Pwofèt jodi a p ap fè l. Paske pwofèt jodi a, anpil nan yo, yo pa gen tan pou yo konsakre vre. Vous êtes à l'écoute de la Paske se sou TikTok yo rete, 94.1 tapote, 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 Bombardopolis tapote, FM. tapote, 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 tapote. À la lumière de la Bible, à la lumière de la parole de Dieu, bibliquement, spirituellement parlant. Paske evanjelis lan pa dwe limite. Nenpòt kote Bondye voye w, fò w ale. Djòb evanjelis lan se ale partou le mond, al fè disip, preche moun larepantans. Kòman w fè evanjelis, ou pati kite peyi w, ou al nan Biden pandan ke kounye a la, ou kole lòt bò a. Ou pa ka vwayaje al nan pyès lòt peyi, ou kole la. Pandan ke wòl evanjelis lan pa limite. Se no limit li ye. Wòl evanjelis lan se ale partou le mond. Kounye a, yon evanjelis pati, ou gen madanm, ou kite madanm ou Ayiti, kounye a w mawon e Ozetazini. Ou pa evanjelis. Sa se yon evanjelis chanpwèl. Sa se yon evanjelis makanda, yon evanjelis chanpwèl. Menm si w tande y ap preche levanjil, nan manti yo ye. Paske wòl evanjelis lan, donk li pa dwe limite. Wòl evanjelis lan se ale partou le mond. Ou pa ka evanjelis ou nan mawon, ou kite madanm ou Ayiti, ou gen 4 an lòt bò a, ou gen 5 an lòt bò a. Ou evanjelis ou abandone ou abandone madanm ou, gen kote ou pral preche, fò w al avèk madanm ou. Kot madanm ou? Kot madanm ou? Gad moun ki bò kote w la, di l, la parole de Dieu ap detete yo. Non, pa vre. Ou evanjelis, ou pati, ou sove, ou kite Ayiti, ou al Kanada. Epi, yon evanjelis pa ka bay manti. Paske yo di w ke pwogram Biden se yon pwogram imanitè li ye. Sa vle di yo ba w yon kote l te kòmanse, yon kote l ap fini. Donk, imedyatman, ok, si ou te vle fè yon bagay serye, ok, men imedyatman pwogram nan fini, Trump mande pou tout moun la vin lakay yo, evanjelis, premye moun ki dwe moute avyon pou vini, se ou. Kòman w fè pati w al kache, w al fè azil, evanjelis? E, evanjelis. E wòl evanjelis, imedyatman l pran mikwo. Jan 3 vèsè 16 al di. Al di. Jan 3, 16 al di. Depi evanjelis la pran mikwo, Se moutre pèp la lanmou Bondye genyen pou yo. E, ban m fè yon ti bak. Ban m fè yon ti bak. Wòl evanjelis la osi, li pa pou preche legliz. Paske anndan legliz se pastè ki pran swen anndan legliz. Apot ki pran swen anndan legliz. Doktè ki pran swen anndan legliz. Donk si evanjelis la vin anndan legliz, konnen se evanjelize li vin evanjelize gen payen la. Paske evanjelis se kot payen yo l ale. Se kot payen evanjelis ale. Ou tande? Lètil frè bwa. M pa t konn sa non. Vous êtes à l'écoute de la 94. E lavi yon evanjelis, Bombardopolis FM. Li pa fasil paske se yon vi risk. Paske trè souvan, se mache l ap mache. Mwen mesye, sa k te rele nou mesye? Sa k te rele nou? An evanjelis ou dou ye? An mwen w ap tann pral sa vye? An mwen w ap tann pou ale Matisan? An evanjelis, an mwen w ap tann pou ale kote Jeff Kanaran? An evan, mwen w ap tann ki pou ale kote Luckson? Non. Evanjelis se ou ki pou al anvan. Vous êtes à Kounye a lè w fini, kounye a ou fin konvèti, ou fin konvèti payen yo, kounye a w ap rele m, kounye a antanke apot, kounye a pou m al fè fondasyon an. Evanjelis se ou ki pou al anvan. Se evanjelis la ki pou al Kanaran anvan, e pa mwen, e pa apot la. Apot la li menm se kote legliz lan ye a, kote w rasanble moun yo, epi apot la prale, apot la pa pral mache fè evanjelizasyon. Ou fin rasanble tout payen yo, yo konvèti, kounye a apot la kounye a pral chèche yon kote pou l lwe oubyen pou achte epi pou l mete pa moun yo. E pa apot la, wòl apot la pa nan al fè evanjelizasyon. Se evanjelis la ki pral fè evanjelizasyon. Sa vle di tout evanjelis yo, degaje nou pran sa vye pou nou. Vous êtes à l'écoute de la 94.1. Kounye a tout kote evanjelis la fin rasanble, paske djòb evanjelis la se rasanble li ye, rasanble, rasanble les perdus, rasanble. Fin rasanble yo, epi rele m kòm apot, epi kounye a mentnan kounye a mwen menm, kounye a m pral fè fondman vi kretyen sa yo, m pral mete yo chita yon kote, konprann, kounye a pou n eksplike yo de quoi il en est, ki sa k levanjil la, epi apresa m ap rele yon pastè kounye a pou pastè a vin chita pou l pran swen yo. Ou pa evanjelis w ap kouri, evanjelis ou nan mawon, evanjelis ou nan mawon. E si ou tande yon evanjelis, li ba w li pran mikwo, se voye l ap voye monte, li pa evanjelis. Paske evanjelis la se yon moun ki fòme li ye. Gen nèg depi w wè l monte la ba w, ou konprann, se sou do pastè l chita. E pa pastè non yo voye evanjelize, payen. E wòl pwofèt jodi a. E Eli priye yon senkyèm fwa lapli pa tonbe. Yon sizyèm fwa Eli priye, lapli pa tonbe. Sou setyèm fwa a. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis. Ou mèt ale, avan w rive lakay ou lapli ap tonbe. E sa k pi dwòl, pwofèt la fò mistik. Paske kòman w pral fè konprann? Eli sou cha a, l ap kouri. Alò, e Akab sou cha l, l ap kouri. Eli menm apye. Apye li ye wi. Eli rive lavil la avan Akab wi. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Apye li ye wi. Akab sou cha l ap kouri. Eli menm apye. Hey, pwofèt la fò ka disparèt. Gen lè pwofèt Choubè ap rantre la fò m pa wè lè l rantre la, fò m wè l chita la. Ay pwofèt la fò ka disparèt. Vous êtes à l'écoute de la 94.1. Kòman fè Akab fè sou cha li, l ap kouri e li menm apye pou Eli rive avan? Kote li pase rive avan? Ou pa ka pwofèt pou pa ka disparèt. Fò mistik. Des vrais à la maison. Non, pwofèt Dalias, pwofèt Samuel, pwofèt Choubin, mesye degaje nou mesye pou nou moute mòn nan mesye. Paske onksyon disparèt la fò n jwenn li. Ann jwenn li. Paske nou pa gen dwa ap antre la chak n ap antre pou m wè nou kòman m fè wè nou an. Gen lè m dwe wè nou, gen lè m pa, m dwe, fò m pa wè nou. Non. Pwofèt konn vizib konsa. On pwofèt fè vizib konsa. Pwofèt konn vizib. Pwofetès deja la. M wè w twòp. Fò w envizib dèfwa. Gen pafwa w chita sou chèz la, fò m voye je m pa wè w pandan ke w la. Ah, matant degaje w, met onksyon sou wi. Met onksyon. Met onksyon sou wi, pwofetès la. Se ou met onksyon sou wi. Amèn wi legliz. Pwofèt la, fò w gen kapasite pou priye a moun mouri pou l leve. Oh, pwofèt. Oh, 5 jou. E 5 jou m bay tout evanjelis ki te pati nan Biden yo pou yo retounen. Nan mitan fevriye a la, non, non, fevriye twò lwen. Depi aswè a la, pou nèg yo kòmanse mare pakèt a yo. Tout evanjelis ki t al fil pou azil politik. Depi nou pa gen kote pou n ale, vin jwenn mwen. Paske m gen kote pou m resevwa evanjelis yo. Nou gen nan Brinèt la, nou pral voye evanjelis yo La Réserve. Nou pral voye evanjelis yo La Terre-Neuve. Nou pral voye evanjelis yo Lagon, Saint-Michel de l'Atalaye. Nou pral voye evanjelis yo Raboto. Nou pral voye evanjelis yo Jean Rabel. On pakèt kote. Nou gen kote pou nou voye evanjelis yo. E mwen menm, m pral anba live tout evanjelis yo. M konn non yo, m pral anba live yo, m pral chèche yo. M pral anba live tout evanjelis pou m mande yo ki kote w ye, nan ki depatman w ye, ki kote w ye, ki kote w sitiye menm, ki kote w ye, ki kote adrès ou ye menm, ki bò. Mwen bezwen evanjelis yo Ayiti.